Yes, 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 yes. Nou gen avèk nou la, Dolly Boy, bon bagay, True High Class Entertainment. Yeah, yeah, yeah. E nèg sa ki fèk parèt nan mouvman la, bon, m pa konn kot misye soti. M fèk parèt, non, m la lontan, wi. M te la, m te envizib. Yo, man, yo, monchè, let's get straight to it, man. How you doing, man? M la, m ap salye tout moun HMI Boys yo, m ap salye tout fanatik HMI Boys, tout fanatik Daddy Boy, bèl gason yo, e tout bèl medam yo. Salitasyon pou nou, mesye m yo, kenbe la, epi rann lage. Monchè, m ka di w, mwen menm m ka apresye jès ou, m ka apresye kijan ou menm ou bay kontribisyon nan mouvman kreyòl hip hop la, ou konprann sa m di w la? Nou ka di sa kòmsi pou konpare w la, kòmsi petisyon, fè petisyon pou Wendyy te antre isi, ou konprann sa m di w la? E misye te fè premye toune l isi, ou konprann sa m di w la? Mwen m ka di yon toune mwen menm, si m ap gade de lwen, m ka di l te yon siksè kanmenm, ou konprann sa m di w la? So sa vle di, monchè, I mean, how did all this came about, man? Kòman tout bagay sa te fè fèt, man? Monchè, mwen renmen moun ki gen vizyon, se rèv mwen sa. Mwen renmen ede jenès la, mwen renmen ede hip hop kreyòl. Depi m timoun konn ap tande Ocean Rap Staff ki m pase, sa vle di ke m grandi avèk rap. M pa grandi avèk konpa. Ou wè sa m di w la la? Se nòmal si m wè hip hop kreyòl la vle fè yon pa an avan, m ka ba l boustè, m ba l boustè pa m, selon jan m kapab. So, mwen se yon promoter, producers, director. So, sa vle di ke mwen tout kote m gen talan m, mwen toujou itilize l pou bon. So, nan toune sa, se yon bèl toune ke l te ye. Men te gen ti difikilte tou menm tan e vin gen siksè tou aprè. E ou konnen, manager avèk atis toujou gen. Toujou gen, toujou gen, toujou ap frape tèt yo ansanm, tèt yo toujou ap frape. Se kòmsi se lang avèk dan. Se lang a dan, toujou mòde. Toujou mòde. Men, tout bagay gen prensip e disiplin. Wi. Paske yon atis dwe gen disiplin lakay pa l, e pwomotè a tou, oubyen manager a tou dwe gen disiplin pa l. Wi, nòmal. So, sa vle di ke se konsa biznis lan ye, paske si ou pa respekte kontra ke w genyen an avèk yon manager, yon pwomotè, se toujou yon pwoblèm. Ebyen, ann pale, men. Pale m de eksperyans lan, men. Ou konprann sa m di w la? Pale m de eksperyans la. Sa ka fèt. Mwen, m tande anpil bri deyò a la, men. M tande, ou konprann, viza cancel. M tande kounye a la, Wendyy pa menm ka antre nan vil la ankò la pou aprè 5 an. Ou konprann sa m di w la? So, pale avè m, men. Èske se vre? Ou konprann? Paske m te bezwen jwenn sous la nan men w dirèkteman, men. Ah, ou konnen, ou vin nan bon sous, jan w di an. Wendyy se yon nèg mwen tolere, an menm tan tou, gen defo lakay li tou m pa aksepte, ou konprann? Ok, ok. Se tout atis, tout atis gen defo pa l, gen avantaj pa l. Wi. Men, nan biznis gen disiplin, gen onètete, epi tou gen lwayalte. Wi. Anpil Ayisyen pa lwayal. Ou wè sa m di w la? Wi, wi. Yo renmen fè biznis men pa lwayal. Trè, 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 trè enpòtan. Mo yo lè fè biznis. Trè, trè enpòtan. Sa ki rele yon biznis, yon biznis depann de jan w ap aji avèk lòt patnè w lan. So, sa vle di ke te gen ti mòde dan, nan mòde dan tou, anyen pa respekte depi sa n te konkli, ou wè sa m di w la? Kòmsi nan kontra yo, anyen pa respekte. So, nan ki jan de kontra misye? Misye te nan yon management contract oubyen? Se yon management contract pou fè tour. For the tour, you were a tour management, ok. Yeah, so mwen se tour management manager a. So, sa vle di ke For the USA. For the USA. Sa vle di ke Ayiti, sa l regle avèk moun ki lòt moun ki manager l yo, se biznis pa l. Men pandan Etazini an, Tout Etazini an nèt. Yeah, sa vle di ke se de moun tout bagay. Misye te anplwaye w. Yeah, se anplwaye pou l te ye, paske se True High Class ki sponsorize l viza. E m pa lòt konpayi pa menm ki rele True High Class, se li menm ki sponsorize l viza, se li menm ki fè tout demach pou tout toune a. Men, kòb antre, kòb depanse, kòb poko janm antre. Ou wè sa m di w la? Pou kòb antre, fò de pwogram ki fèt, de siksè ki fèt. Yeah, you have to have a commitment. Paske m pa kwè se nan premye 3 jou. Non, premye antre pa gen vrèman kòb pou di w te ka fè nan pwogram. Ou wè sa m di w la? Wi. Pou vrèman fè yon pwogram, se aprè de twa vwayaj. Wi. Atis lan vin vini, epi tout moun y ap aksepte li. Wi. Paske mache bò isi a pa menm jan ak mache Ayiti. Nòmal. Mache Ayiti a menm, tout moun pa gen anyen ap fè Ayiti, se bling bling bling, tout moun pati, tout moun ap fè fèt. Ou wè sa m di w la? Frè m, bon m di w yon ti koze. Tout Ayisyen deyò. Bon m ka pale w kareman. Premye gwo pwogram ki fèt isi nan rap, Ozetazini la, nan Palm Beach County an, sky's the limit did it. Of course, Ou ka al mande nenpòt moun, tout moun ka di w, ou konprann sa m di w la? Tout bagay travay nou fè nan state la, wè, si w ka wè kreyòl hip hop vin nan nivo l ye jodi a, nou menm, nou te, we pave the way. You know, we pave the way. Nou pa ka pran kredi a sèl. Nou te gen Mecca, aka Grimaud, nou te gen mesye New York yo, se sa konsa, Ben Shumi. Ou konprann sa m di w la? So sa vle di, man, mouvman an li pa fasil konsa Non, pa vrèman fasil li ye. Pa gen vrèman kòb nan hip hop kreyòl la, men se tèt ansanm avèk respè, wè m di w lan la, e avèk bon, e kòman m te ka di sa, avèk bon antant ki ka fè wout la fèt pi fasil pou lòt rapè yo k ap vini. Monchè, m ka wè syèl la la gen gray ladan l la. So, ann pale de gray ki nan syèl la, paske syèl la nwa la. Syèl la beautiful, hein? Syèl la nwa la, baz. baz, syèl la nwa, so sa vle di, man, èske, so, nou pa, ou menm avèk Wendy, nou pa t ka kontinye ankò? Poukisa? Pou de rezon. Premyèman, Wendy awogan. Wendy awogan, ok. Anpil. Sa vle di ki pa respekte moun. Ok. Bon, se ba la se Burger King. Burger King se lè w ale w achte, ou di mwen nimewo 1, 100 fries. Wi. Ou pran jan w vle nan Burger King. Ba la pa Burger King, ba la se biznis li ye. Non. Ou dwe respekte. Have it your way. Pa gen have it your way nan biznis. Ou wè sa m di w la? Wi. Se compromise epi 50-50. Yeah. Si se pa gen yon akò ki ka antann ant ou menm avèk manager w, p ap gen. Èske w prè pou pale nan sa k pase menm? Wi, m prè pou m pale avè nou. M gen pou si m ap ban nou yon lòt swivi an la, lè n antre anndan. Ok. M pa vle lapli a vin bare nou la. Wè, lapli a vin ti van tou ase, m konnen la, syèl la genlè l pral tonbe la pou news pral tonbe a la. Moun yo twò prese tou. N ap vini. Fò n ba yo suspense, n ap vini. It's Osmosis, HMI Buzz, you know what I mean? You already know the Osmosis Show. We take it wherever we go, baby. HMI Buzz se nimewo 1 m konnen nan medya men menm ki te sipòte tout sa m t ap fè a, san patipri, san gwo pri. Ou wè sa m di w la? San patipri, san gwo pri, san m pa t fè pri. Yes, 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 yes. Respect. Se sa k rele love la. You showing love. Paske we did it for the movement, but we coming back. Yes, yes, stand by, n ap kontinye, ok? Yeah.